Bienvenue sur Haitian Survivors. Aprèmidi a, mwen kontan, mwen rejwi dèske ou ban mwen yon chans, une fois de plus, pou mwen rantre lakay ou, pou nou pale, pou nou diskite e peyi nou, ke nou renmen anpil. N ap pale natirèlman de peyi Ayiti. Yon peyi ke ni ou menm, ni mwen menm, nou toulède renmen anpil. Frè m, sè m, timoun mwen yo, zanmi mwen yo, li fè m trè mal lè m ap aprann sa k ap pase nan peyi nou ann Ayiti, e li fè m pi mal lè m ap wè sa k ap pase avèk Ayisyen nou yo, frè nou yo ki kite Ayiti, ki antre nan lòt peyi, e lè yo rive nan lòt peyi sa yo, se menm traka, menm doulè, menm sa k te rive yo ann Ayiti a, e se menm bagay sa yo y ap andire ankò. Sa fè nou tout mal, mwen konnen sa. Ebyen, Nasyonzini di nou, e bay rapò, yo te di nou depi dès le début ane sa a, te gentan gen plis ke 200 Ayisyen ke yo te tiye ann Ayiti. Plis ke 200 Ayisyen ke yo te tiye ann Ayiti. E apa de sa, plis ke 700 Ayisyen blese. Blese pa kout zam, kout kouto, tout sa. E sa ki te pi mal, menm lopital pa t gen plas pou yo, e menm lè yo jwenn yon plas pou yo rantre nan yon lopital, lopital yo pa t genyen fason, yon jan pou yo te kapab menm pran swen moun sa yo ki te blese. Se nan mizè sa a, se nan kalamite sa a, pèp nou an ye ann Ayiti. E de plis de sa, rapò a fè nou konnen plis ke 150 000 timoun ekspoze a sa yo rele malnitrisyon, timoun yo malad, anpil ladan yo ap mouri, se yon bagay ki fè kè nou mal, ki agrave kè nou, e prè de 313 000 Ayisyen abandone kay yo. Gen ladan yo ki disparèt, yo kite katye yo t ap viv la pa rapò de gangstè ki vini, ki sezi kay yo nan men yo. E gen ladan yo non sèlman yo kite katye yo, abandone kay yo, men anpil ladan yo kite peyi Ayiti. Y ale Bahamas, y ale Nassau, yo ale Nikaragwa, e gen ki ale Meksik. E lè yo rive o Meksik, se menm sa yo t ap andire ann Ayiti a, se sa ankò, paske anpil ladan yo mouri nan Meksik. Se tout lajounen Ayisyen ap mouri nan Meksik. E lè bagay sa yo rive, w ap mande, èske vrèman kote Bondye ye nan bagay sa yo? Poukisa k fè Ayisyen ap angwase yon seri de bagay, yon seri de kalamite, yon seri de mizè ki ap pase? E nou vin konnen ke Nasyonzini, yo konnen nan ki pwoblèm ke nou ye. Ajans yo konnen sa. Toutes les agences de l'ONU suivent de près la situation en Haïti. Pa gen anyen ke yo pa konnen. Yo konnen kòman pèp la ap kite Ayiti an vitès e yo konnen nan ki mizè ke nou ye. Ebyen, kisa ke nou dwe fè? Nou ki di ke nou se Ayisyen, nou abite Ozetazini, gen de nou ki abite an Frans e ayè, e puiske gouvènman nou genyen an Ayiti, swadizan gouvènman, yo pa fè anyen pou pèp la, kisa ke nou menm ta kapab fè pou frè nou yo, pou sè nou yo, k ap pase mizè, ni an Ayiti, ni o Meksik e ayè? E san dout gen anpil moun k ap di, wi, kretyen yo kapab fè anpil bagay pou amelyore vi Ayisyen sa yo k ap pase mizè. Alò, mwen menm, jan mwen wè bagay la, se pa kretyen, paske Jan de kretyen ke mwen wè ki egziste sèjousi, mwen pa kwè moun sa yo ki di yo se kretyen, yo vrèman ap swiv les préceptes de Christ. Se pa jan, paske kesyon pou nou poze, kisa Kris li menm t ap fè pou moun sa yo k ap pase mizè? Alò, se sa pou nou poze tèt nou. Se kesyon sa a, mwen kwè nou ta dwe mande tèt nou, e yon fwa ke nou gen yon repons ki sètèn, ki pozitif, ebyen, nou ta kab vrèman eseye touche lavi moun sa yo, ede yo, yon fason pou nou kapab fè yon diferans nan lavi yo. Sonje m te di tou dènyèman, lè nou fè yon donasyon, donasyon se pa vrèman yon donasyon li ye, se yon fason pou kapab fè yon diferans nan lavi yon moun ki ap pase yon mizè. Ebyen, se sa nou menm nou vle fè, antanke sa moun ki kwè nan presèp de Kris. Nou eseye bay on kout men a sa yo ki bezwen on kout men. Mwen pral envite w pou wè yon dam ke ministri a, alò, ministè a ede semèn sa a, yon dam ayisyèn ki te fè yon stroke, heart attack, tout sa. Ebyen, dam sa, gras swa randi a Dye, li vivan, e yo te rele nou, nou te ede, nou te, nan mezi ke nou kapab. Ebyen, w ap wè la, kounye la, this lady that you are looking at is a lady that we gave a wheelchair. Se yon dam ke nou fè kado yon wheelchair, nou ede l lòt fason, e ede l jwenn yon kay pou rete, tout sa, e nou ofri manje, nouriti pou li. Ebyen, n ap mande w pou kapab kontinye priye pou nou, paske mwen kwè se sa Kris li menm li t ap fè. E antanke reprezantan de Kris, se sa nou vle fè. Ebyen, si ou renmen sa w tande la a, n ap mande w pou priye pou nou, pou Bondye kapab toujou ba nou yon fason pou nou kapab reponn a bezwen moun sa yo. Paske nou konnen se sa menm ke Kris t ap fè si l te la jodi a. Ebyen, nou menm k ap aji konsa, nou reprezante Kris, e se sa ke nou dwe fè. Ke Bondye beni w. Pa bliye, priye pou ministè sa a, People Outreach Ministry.org, People Outreach Ministry.org. Ale sou website la, ou kapab wè ki jan de moun ke nou ye, e kòman ou kapab kontribye pou ede nou kontinye travay sa a. Bondye beni w. Se te evanjelis Sadrack Cius ki di ke li renmen w e Bondye renmen w tou. Pase yon bòn apremidi e pataje videyo sa si w kwè l ap fè yon lòt moun du bien. Bye bye. Si w te aprann yon bagay de videyo sa, fè m yon plezi. Mwen ta kontan anpil pou ta pataje videyo sa avèk zanmi w, ak frè w, paske lè w fè sa, ou ede travay nou an mache. If you've learned something from this video, don't hesitate to share it with your friends. Because when you do so, you are helping this ministry, the migrant ministry that we have all across the world. Thank you so very much. Se te zanmi w, frè w, pastè w, evanjelis Sadrack Cius.